gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. Bonswa, tou depan de lè ke ou pral resevwa videyo sa, nou salye w trè fò dan le non de Jezikri. Li menm ki te aksepte vèse san l a la kwa pou l kapab ban nou yon antre lib, se nan non sa nou salye w maten an. Nou kontan, nou fyè pou n kapab antre pou n debat bèl tèm sa oubyen sijè sa avèk ou. Sitou avèk lè jèn fi, lè jèn gason ki andedan legliz, espesyalman tèm nan konsène tout moun, men se pou plis moun ki andedan legliz. Kote nou pral jwenn sijè nou pral debat la se daprè Sòm 119 vèsè 9. Epi n ap fè yon lòt kout pye nan 1 Timote 4 vèsè 12. Nou kwè se la nou pral jwenn tèm oubyen sijè ke nou pral pale sou li an. Nou kwè n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou plis detay. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Nou kontan retwouve w ankò ou menm ki pa dekonekte ki rete la kap tann kisa ofisyèl la pote pou ou. Nou remèsye ou menm ki poko abòne avèk chanèl la nap mande w fè sa kounye a. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la pa bliye kite yon kòmantè pou nou, ban nou yon like. Pataje videyo nou yo nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Messenger. E nap mande nan kòmantè yo mezanmi pa ekri avèk lèt majiskil, ni pa mete pwen, ni pa mete vigil. Ekri mesaj lan senp senp senp, nap gentan konprann kisa ke ou vle di. Paske YouTube, depi YouTube pa rekonèt a kreyòl Ayiti an. Kreyòl Matinik lan pa gen tout bagay sa yo. Nou mande w avèk pasyans ou ke ou kapab fè sa pou nou ekri kreyòl la senp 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 nou menm nap fè w repons nou nap konprann kisa ke ou te vle di. Kite n salye kèlke grenn abòne kèlke grenn sipòtè ki toujou la avèk chanèl la. Nou toujou di sa ou menm ki ta anvi kòmantè w lan pase nan videyo nou yo fè efò ou kapab pami lè 5 moun ke kòmantè l yo ap pase. Premye kòmantè n ap pran nan videyo nou nan lè sa se Jean Reno. Jean Reno li di bon travay ofisyèl la, respè pou ou blòd pa m, ke gras la kontinye kouvri w. Mèsi Jean Reno, mèsi nou resevwa l, ke gras la kapab kontinye kouvri ou menm tou avèk tout fanmi w. Dezyèm kòmantè n ap pran se Repriz listwa fout ki di, Maryaj se pa jwèt fòk tout moun pran responsablite yo. Se pa manti non frè m, maryaj pa yon jwèt. Tout moun dwe pran responsablite yo. N ap pran yon twazyèm kòmantè ki se Kesnel Dorlean ki di, Mèsi anpil frè m. Merci à toi aussi Kesnel. N ap pran yon lòt kòmantè ki se Kerby Alexis ki di, Félicitations mon frère. Di félicitations mon frère. Merci Kerby, merci Kerby. N ap pran yon dènye kòmantè ki se Carl Henry Elysée ki di bon bagay ofisyèl la kenbe la. Mèsi Carl Henry pou kòmantè yo e se tout kòmantè sa yo nou te gen pou n pase nan videyo nou moman sa. Nou te di w sijè a se Qui es-tu jeune homme? Oubyen kiyès ou ye jèn gason? Nou pral fè yon kout lèkti pou ou, se daprè Sòm 119, vèsè 9. Epi nou te di w n ap fè yon lòt kout pye, se nan 1 Timote 4, vèsè 12, pou nou kapab dyaloge enpe sou lavi jèn gason epi jèn fi. Li di, Kisa yon jèn gason dwe fè pou l mennen bak li dwat? Se pou l toujou jan ou di l mache a. Kisa yon jèn gason dwe fè pou l mennen bak li dwat? Se pou l toujou jan ou di l mache a. Daprè Sòm 119, vèsè 9. Nan 1 Timote 4, vèsè 12, li di konsa, Pa kite pèsonn pase ou nan betiz, paske ou twò jèn. Men se pou ou tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan ou pale, nan jan ou mennen tèt ou, nan jan ou gen renmen, nan jan ou gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Se daprè 1 Timote 4, vèsè 12. Avan nou antre nan sijè nou oubyen nan deba oubyen avan nou elaji tèm nan, nou konn non an deja se Bitolian Belizaire Officiel, chanèl moman an, chanèl peyi a. Nou salye chak jèn gason, chak jèn fi ki pral resevwa videyo sa e nou kwè videyo sa gen yon rapò espesyalman avèk lè jèn andedan legliz e gen yon gran chanjman ki pral fèt nan lavi w aprè ke ou fin resevwa videyo sa. Nou menm nou te jèn men jodi a nou se yon mesye marye men fizikman mantalman nou toujou kòm yon jèn gason. N ap antre touswit nan tèm nan, Qui es-tu jeune homme? Qui es-tu jeune homme? Men kiyès ou ye jèn gason? Sa s on kesyon yo poze avèk tout jèn gason, tout jèn fi. Kiyès ou ye? Mwen menm, m kapab pa konnen kiyès ke ou ye, Men ou menm, ou konnen kiyès ke ou ye. E dapwè, gen kèk lè, ou menm menm, ou pa konn kiyès ke ou ye. Kisa n vle di pa la? Dapwè sòm sa a, ki di, kijan yon jèn gason ta dwe viv? Kijan yon jèn gason ta dwe mache? Kijan yon jèn gason ta dwe viv? Premyèman, yon jèn gason ta dwe viv jan Bondye vle l viv la. Yon jèn gason ta dwe mache jan Bondye vle l mache a. Se pa jan ke ou vle mache a ou menm non. Dabò se jan Bondye vle l la. Kijan Bondye vle ou viv? La, lè w al nan 1 Timote 4, vèsè 12 lan, li di w kijan ou dwe fonksyone. Se sa wi. Li di kòman ou dwe fonksyone. Fòk ou viv pou fè Bondye plezi dabò. Kòman w pral viv pou fè Bondye plezi? Lè w viv pou fè Bondye plezi, se lè w viv nan sanntifikasyon, lè w viv nan obeyisans, lè w viv nan respè pou Bondye. Se lè sa w pral mache jan Bondye vle, ou pral fè sa Bondye vle. Imajine w yon jèn gason ki anndan legliz ki gen de, twa menaj. La, ou pap viv pou Bondye. Ou pap mache jan Bondye vle. Pou n mache nan renmen, nan onètete avèk Dye. Paske, lè n ap gade sèjousi jan mond sa ap dewoule la, li pa fasil pou yon jèn ki anndan legliz. Men, lòske ou rete nan lapriyè, m si e sèten w ap pote laviktwa. Lòske ou rete nan lapriyè, pa gen anyen ki enposib. Lè sa a, tout espas ki vid andedan w yo, Bondye pral konble yo avèk pwisans li. Menm lè dezi lachè a ta vle vin vle pase sou ou, li pap kapab. Poukisa? Opsyon Bondye pli wo ke opsyon Satan. Paske nou konnen nou menm jèn sèjousi k ap viv dezi lachè, plezi mond lan, dèfwa fè n bliye kiyès nou ye. Dèfwa nou anndan legliz, n ap viv jan nou vle, nou fè sa lide nou di nou fè. Paske kò a gen dè egzijans, gen dè atraksyon ke l pral mande w pou fè. Lè sa, lòske ou obeyi avèk egzijans kò a, lòske ou obeyi avèk sa l mande w fè a, ou pral wè, pa gen lòt chwa, ou pral soufri, e ou pral travay pou lanfè etènèl. Men lòske ou rete nan lapriyè, ou pral travay pou syèl. Sa vle di ou pa kite egzijans kò a mennen w. La a, ou mache dan ladwati, ou mache jan Bondye vle w mache a, ou viv jan Bondye vle w viv la. Se sa k fè apot Pòl ale nan 1 Timote chapitre 4, 1 Timote chapitre 4 vèsè 12, pou l di Timote sa, wi. Li di Timote, pa kite pèsonn pase w nan betiz, paske ou twò jèn. Men, pou yo pa pase w nan betiz, gen yon jan w dwe konpòte w. Pou yo pa pase w nan betiz, gen yon jan ke w dwe mache. Si w se jèn gason anndan legliz, lè w vin legliz, se ti pantalon sere sou ou, ti bagay bredjenn nan lari an w ap mete sou ou. La a, w ap jwenn moun ki pral griyen dan sou ou, yo pral di jèn gason sa pa konpòte l tankou yon jèn kretyen. Paske se menm jan mond lan abiye a, se konsa w abiye tou. Se youn nan rezon ki fè apòtre Pòl te toujou pa egzòte Timote pou l pa kite pèsonn, pèsonn, pèsonn pase nan betiz li paske li twò jèn. Li di, Men, se pou w tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo. Jan ou menm ou konpòte w antanke yon jèn, ou konpòte w jan Bondye vle l la, lòt moun ki anndan legliz lan pral pran w kòm yon modèl. Lòt jèn ki nan lari an pral pran w kòm yon modèl. E konpòteman sa ke w pral gen lakay ou an pral anvi e pral rale plis jèn ki deyò an pou yo vin fè menm chemen ansanm avè w. Paske w se yon modèl pou yo. Nan jan ou pale. Ou se yon jèn kretyen, gen jan pou w pale nan sosyete an. Avan w di yon pawòl, fòk ou woule bouch ou plizyè fwa pou wè èske pawòl ke w pral di an li pap deranje moun. Paske gen yon milye ou kanpe, gen yon sotiz ke ou repete, ou vin pèdi valè ke ou genyen an. Ou vin pèdi valè kretyen ke ou ye a, yo vin di moun sa, ah, m te panse entèl se yon sèvitè Bondye l te ye, ki jan de pawòl l ap repete nan bouch li konsa? Fason w pale, li gentan atire moun, fason w pale, li repouse moun ositou. Nan jan ou mennen tèt ou, nan jan ou gen renmen Jan m ap mennen tèt mwen, m pa ka son jèn anndan legliz, kote ekip mond lan chita, y ap bwè kleren yo, y ap fè tout bagay epi pou se la m al chita. Non. M kapab chita la pou kèlke segonn pou m eksplike yo kote yo ye a l pa bon. Men m pa gen dwa chita nan bwè kleren ansanm avèk yo. M pa gen dwa chita nan bay menm blag ansanm avèk yo. M vin pèdi valè ke m gen an. Nan jan m gen konfyans, nan jan m ap mennen yon lavi ki dakò. Si m gen konfyans nan Bondye, gen bagay m pa kab fè. Si m gen renmen nan kè m, gen bagay m pa kab di. Si m gen konfyans, m renmen Bondye, m pa kab abize jèn fi an. M gen mennaj prefere m, epi sa lòt jèn sè ak legliz la k poko konprann Bondye, epi m ap respè figi nou, men jan ke m ap kouche l. M gen bon fiyanse m pral marye, epi m gon lòt akote m ap abize. M pa gen konfyans, m pa gen renmen Bondye a nan mwen menm vre. Volonte Bondye a pa manifeste andedan m vre. E sa vle di, Qui es-tu jeune homme? Kiyès ou ye jèn gason? Apôtre Pòl kwè nan Timote. E sa k fè li ba Timote tout enstriksyon sa yo pou Timote konnen kiyès ke li ye. Dèfwa nou menm nou konn pa konn kiyès ke nou ye. Dèfwa nou gade tèt nou kòm rien n'était rien. E poutan nou se yon pyès ki enpòtan pou Bondye. E poutan se son de moun kapab, se son de moun onèt ke nou ye. Men jan n ap mennen tèt nou, nou vin pa itil anyen. Pawòl k ap sòti nan bouch nou vin fè nou pa gen valè. Fason n ap abiye nan sosyete a fè moun rejte nou. Ebyen, maten sa a, ou menm ki se jèn gason, ki se jèn fi, i gon jan pou w ye. Jèn fi, ou p ap rete avèk jèn gason sa, ou pa k ap manje lajan l. Anivèsè ou, l ap achte kado ba ou, w ap pran l. Pandan w konnen w p ap ret ansanm avè l. Ou pran l kòm yon mach, yon mach pye. Jèn gason, jèn fi sa w konnen w p ap ret ansanm avè l, pa abize l. Paske w se yon moun ki gen renmen nan Bondye, ou se yon moun ki gen konfyans nan Bondye, se yon moun k ap fè volonte Bondye a parèt. Limyè ki nan ou an dwe briye. Sòm 119, vèsè 9. Kijan yon jèn gason ta dwe mache? Kijan yon jèn gason ta dwe fè Bondye plezi? Kijan yon jèn gason ta dwe fè tèt li plezi dabò? Lè w fin fè Bondye plezi, fò w chèche pou w fè tèt ou plezi, wi. Kòman m fè Bondye plezi? De tout sa m sot eksplike w. Kòman m pral fè tèt mwen plezi? Se lòske m kontinye rete nan soumisyon. Epi m ap panse Bondye ap mete de bèl pawòl nan mwen menm. Epi konsa, m ap viv yon vi pou Bondye, lè sa m fè tèt mwen plezi. Lè kò a mande pou m fè sa, m di kò a non m p ap fè l. Lè bouch mwen vle pou l pale sa, m di non m p ap pale l. Lè zye m vle se sou sa pou l rete gade, m di non m p ap gade l. Lè lespri m se bagay vakabondaj la li vle rete ap panse, se pou m di non m p ap panse l. Paske, peche a, tout sa w fè k pa bon se yon peche l ye. M pral montre w konbyen aspè ki rann yon moun fè peche. Premyèman, se zye w. Zye w se youn nan pati nan kò w ki pi ba w pwoblèm. Zye a, egzanp, li wè jèn fi an. li gade l. Epi, li transmèt jèn fi an bay sèvo a. Sèvo w analize jèn fi an, ou wè jèn fi an bèl, ou wè jèn fi an byen kanpe. Sèvo a transmèt li bay kè w. Kè w vin renmen jèn fi an, kè w vin atire de jèn fi an, kè w vin waw, m pa konnen kòman kè w vin apresye l. La, kè w kounye a gon lòt aksyon l pral fè kounye a. Kè w pral transmèt mesaj la avèk bouch ou. Bouch ou pral rive kot jèn fi sa, li pral eksplike l kòman l renmen l. Epi la, de sòti nan bouch, li pral manifeste de men avèk pye. De moun sa yo kounye a la, de pati sa yo pral fè aksyon an. Se swa w al bo fi an nan moman an, lè w fin pale avè l, oubyen nou mache n al sere yon kote pou n al fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye. Wè tout aspè ki konble, ki koz yon moun fon peche. Zye w wè moto a k pa pou ou, li transmèt li bay sèvo a, sèvo a analize, li voye bay kè, kè a wè moto a, epi li di pye avèk men al fè aksyon an pou mwen. Sa vle di, gen kèlke bagay fòk nou trè pridan ansanm avèk yo, jèn fi, jèn gason. Paske, nou se moun k ap viv pou Bondye, nou se moun ki renmen Bondye, nou se moun ki vle travay pou fè Bondye plezi. Pa kite pèsonn pase nou nan betiz. Qui es-tu, jeune homme? Qui es-tu, jeune femme? Kiyès ou ye jèn gason? Kiyès ou ye jèn fi? Èske w se yon moun k ap viv pou fè Bondye plezi? Oubyen èske se yon moun k ap viv pou fè tèt li plezi? Ebyen, aprè Sòm 119 vèsè 9 avèk 1 Timote 4 vèsè 12, li eksplike w kòman ou dwe viv selon Bondye. Li eksplike w kòman w dwe mennen bak ou pou moun pa pase jenès ou nan betiz. N ap mande w, ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, pa ale san w pa abòne. Si travay n ap fè rive sou ou, ban nou yon like, kite yon kòmantè, konsa ou di nou travay plis pou ou. Mezanmi, nou kwè se tout enfòmasyon sa yo nou te gen pou nou te pote pou ou. Aprè mesaj sa, m kwè gen chanjman ki pral fèt nan lavi w jèn gason, gen kote w pap chita ankò, gen pawòl ki pap sòti nan bouch ou ankò, gen jan w pap konpòte ankò, gen jan w pap abiye ankò, de menm pou jèn fi, aprè w fin tande, ou fin konnen kiyès ke w ye. Ou se yon modèl. Ou se yon fòs, ou se yon apui, ou se yon soutyen pou Bondye. E nan asanble kote w ap mache a, e nan sosyete a. Paske Bondye di, lòske w fin fè m plezi, moun ki bò kote w yo, fò w fè yo plezi osi tou. Nou kwè, nou p ap fè videyo a twò long, n ap tann kòmantè ou. Kisa w ap di? Kite yon mesaj pou nou. Se konsa w ap ankouraje nou travay. Se te frè w, Bitolen Belizaire Officiel, ki deside l. Ofiramezi Bondye ap mete nan nou pou nou pataje ansanm avè w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye santifye w, ke Bondye pirifye w. Konn kiyès ou ye jèn fi, konn kiyès ou ye jèn gason. Pa kite pèsonn pase w nan betiz, paske w se yon pyès enpòtan pou Bondye. Bye! N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ke Bondye kouvri w, ke l gade w.